salye w e nou swete w byenveni sou chanèl pa w la, Info Voyage TV. E se sou chanèl sa n ap fè w jwenn tout enfòmasyon ki gen konsènan vwayaj. Nou te pwomèt ou nou gen yon videyo nou t ap pote pou ou jis pou nou te kapab montre w kòman ou kapab fè demann viza Venezyela depi Repiblik Dominikèn. E aktyèlman, gen opòtinite yon Ayisyen ki Santo Domingo, República Dominikèn, li kapab fè demann viza touris pou Venezyela san li pa bezwen yon moun fè pwosesis la pou li e li kapab fè l pou tèt pa l. Aktyèlman nou sou sistèm e w ap, ou menm ki ta renmen fè pwosesis la pou kont ou, w ap sèlman tape sou Google Embajada Venezolano Santo Domingo. Epi l ap parèt nan premye paj la, anba w ap klike sou viza, viza touris la. Lè m klike sou li, epi l ap antre nan paj sa. Se Gobierno Boliviana, Boliviano de Venezuela. Gobierno Boliviano de Venezuela. Espanyòl nou pa twò bon, men n ap debat kanmenm. Gobierno Boliviano, Bolivariano de Venezuela. Epi w ap wè paj sa parèt konsa, w ap wè viza touris. W ap wè viza touris, epi w ap moute paj la, w ap moute l, w ap desann, w ap desann. La yo ba ou pri viza a, li koute 50 dola ameriken. Men w ap peye li, se anbasad la w ap peye. Premye sa w fè, ou gen yon fòmilè pou ranpli. E pandan w ap ranpli fòmilè a, w ap desann la, yo montre w tout dokiman w ap gen bezwen. Premyèman, ki dokiman w ap gen bezwen? W ap genyen bezwen, lè w fin ranpli fòmilè a, w ap bezwen genyen yon bout foto orijinal pandan w ap ranpli fòmilè a pou w kapab mete sou fòmilè a. Epi, dokiman ki nesesè yo pou w kapab fè pwosesis la, yo pa difisil. Depi w fin ranpli fòmilè a, ou gen pou mete yon bout foto pandan w ap ranpli fòmilè a. Epi, w ap bezwen premye paj paspò ou, fotokopi kat elektoral ou an Ayiti, li kapab kat vè malòn la. W ap bezwen carta de buena conducta, ki se, nou rele sa an Ayiti, kazye jidisyè. W ap bezwen yon rezèvasyon otèl. W ap bezwen tou yon elve bankè. Ou gen yon dokiman lè w rive nan anbasad la, anbasad la ap ba ou pou w ranpli. Sa se lè, se li k ap yon lèt envitasyon pou ou. Epi zanmi mwen, pandan ke ou fin gen dokiman sa yo, ou pa bezwen gen tout dokiman yo pou w kapab pran randevou a. Ou ka pran randevou a pou yon dat ekile, epi ou chèche ranpli dokiman. Pandan w sou paj la, ou desann, ou vin rive sou sa, li montre w Solicitar cita. Solicitar cita. E w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, l ap ba ou paj sa a. Toujou viza turista. W ap klike, yo ba ou para quién es el trámite. Pou ki moun ou vle fè pwosesis la. W ap klike sou seleksyone. Epi, si w se yon adilt, w ap klike sou adulto. W ap kontinye. Epi dat. Jodi a se 4 dezyèm mwa 2024. Kisa yo mande w la? W ap mete nimewo sa, número de controle. Donk, yo tou moute nimewo sa pou ou sou sistèm nan. Epi pandan ou pral ranpli, w ap tou mete nimewo sa, ki se 496. W ap mete l sou sistèm pa w la, sa li kapab yon lòt nimewo. W ap mete 496. Epi, yo mande w seleksyone tip de paspò. Ki tip paspò w genyen? Èske. paspò dominikan oubyen paspò ayisyano. Wi, se paspò ayisyano, w ap klike sou li. Epi w ap kontinye ak dosye w. W ap kontinye avèk ranpli fòmilè w la. W ap mete non, sa se non mwen. La w ap mete siyati w, sa se siyati mwen. Peyi kote w fèt la, w ap mete l, mwen se Ayisyen, mwen fèt Ayiti, epi w ap chèche Ayiti. Ou klike sou Ayiti. Dat ou te fèt, ou kapab mete dat nesans, w ap mete dat nesans ou. Konprann mwen, m pa mete se espesifikman paske se pa yon, se enfòmasyon m ap montre nou, se pa yon dosye m ap ranpli pèsonèlman. Ok. 2 katriyèm mwa 2024. Ou klike sou li. Peyi ou fèt. Kòm m te di ou klike sou Ayiti. Èske ou se gason? Wi. Si ou se gason, w ap klike sou masculino. Èske ou marye? Oubyen ou selibatè? Ou kapab klike si ou selibatè oubyen ou poko gen madanm, w ap klike sou soltero, depan de lang pa w la ye a. Si se an fransè, l ap selibatè, mwen se an pòtigè, li soltero. W ap mete email ou. La se email ou, mwen mete email mwen. Epi w ap rekonfime li. M ap mete email mwen. Ok, lè w fin mete email la la, w ap rekonfime email la la. W ap mete nimewo idantite ou. Cédula identite ou, sètadi ke si w genyen, si w Sendomeng ou gen ti kat la, oubyen ou kapab mete nimewo kat elektoral Dermalog ou si w genyen l. La yo mande w dirección de domicilio completa. W ap bay adrès ou, kote ou ye, Sendomeng lan, konplèt. W ap bay yo paske nan lokalite kote w ap viv la, yo bezwen adrès ou konplèt. Pa bliye sa n ap montre w la, se si w ap viv Repiblik Dominiken, ou kapab mete adrès sa. Sou sistèm Ayiti a, m swiv, m poko wè yo mete sistèm pou yon moun kapab pran randevou pou viza Venezyela, men se senpleman yo mete adrès la, yo mete dokiman w ap gen bezwen yo, jis ou kapab pase nan anbasad la, epi ou fè demand ou anbasad la. Se yon bagay ki trè fasil. Anbasad Venezyela a, li menm ki Sendomeng. Ok, se fason sa la w ap mete telefòn ou, la w ap mete kontak kote ou rete a, la w ap mete si w gen pitit, m kwè sa yo p ap nesesè, ou konprann, depi ou rive nan pati sa yo, y ap mande w, en caso de tener hijo viajar, ou pa gen timoun k ap vwayaje ansanm avè w, en caso de tener viajando contigo, ou pa gen pitit k ap vwayaje ansanm avè w. Y ap mande w ki pwofesyon, ki sa w fè. La w ap mete pwofesyon w. La w ap mete non e kote w travay, ki kote aktyèlman nan Repiblik Dominikèn nan. La w ap mete telefòn. W ap mete yon nimewo telefòn nan Repiblik Dominikèn nan pou yo, si yo bezwen rele w. Nan pati sa la, se la ke ou pral ranpli. Lè ou rive nan pati sa la, w ap ranpli. Ou bezwen gen yon bout foto pou moute la. Atè kòm pou mwen menm, m ap eseye antre l pou nou wè, m pral pran yon bout foto. Ok, m pral pran yon bout foto mwen m mete. Se jis pou nou kapab wè. Ok, ja foto a li menm, li deja antre sou sistèm nan. La, yo mande w pou w kapab mete nimewo paspò w. W ap mete nimewo paspò w. Ki paspò li ye, tipo de passaporte, ordinário, oficial, diplomata, organização. Non, paspò pa w la se ordinário. Ki kote w te fè paspò sa a, nan ki peyi ayisyen w ye, si se Ayiti w te fè l? Ki dat paspò a te fèt? La y ap di w fecha de expedição del passaporte. Ki dat paspò a te fèt? Ou kapab mete dat li te fèt. W ap mete dat paspò a te fèt. Ki dat paspò a ap espire? Data de vencimento del passaporte. W ap mete ki dat la se espire. Ok. Informação adicional. Ha visitado algumas vezes a Venezuela? Y ap mande w èske w vizite Venezuela? Yo mande w èske w vizite Venezuela deja? Èske w konn ale de Venezuela deja? Si w konn ale, w ap di, w ap klike sou si. Si w pa konn ale tou, w ap klike sou non. Se sua resposta é positiva, indica por favor por quanto tempo estivesse anteriormente em Venezuela. Si w te ale, ou t ap mete si. Si w te ale, vrèman, w ap mete pou ki, konbyen tan w te fè la. Sa vle di, kòm ou pa t ale, ou kite l lib, ou pa mete anyen. Quanto foi la visita mais recente a Venezuela? Èske, ki dat ou te soti Venezuela ki te pi pre? Piske ou pa t ale Venezuela, sa rete lib, li pa obligatwa pou w mete l. Kounye a, yo mande w dados sobre el viagem. Ou pral ranpli dokiman sou vwayaj la. Ki tip de dokiman? Ki tip de viza ke ou vle? La w ap presyone, w ap seleksyone viza touris. Viza de turista. Pou ki motif w ap vwayaje? Motivo de sua viagem, especificamente, por favor. Aí w ap di pou ki motif, pou ki rezon w ap vwayaje pase Venezuela. W ap monte, w ap vizite. Konbyen tan ou pral fè la? Ou kapab mete 3 mwa ki 90 jou. Quem eres resposta economicamente por sua viagem? Yo mande w pou kapab, ki moun ki reskonsab o pwen de vi ekonomik sou vwayaj ou a, yo, soy responsável de mi gasto, ou vle di se ou menm k ap reskonsab sou gasto ou. W ap klike sou sa. Non konplèt moun ou genyen Venezuela. Pou la, w ap mete yon non moun konplèt ke ou genyen Venezuela ak nimewo telefòn li. W ap mete nimewo telefòn nan. Si w gen moun Venezuela, ou ka jwenn yon nimewo telefòn, w ap mete l. Ki kote ou prale dirèkteman Venezuela? Si se nan otèl, m kwè yonn nan dokiman w ap gen bezwen se rezèvasyon otèl pou w al depoze a. Jisteman, si w gen fè rezèvasyon otèl la, ou kapab mete adrès rezèvasyon otèl la. Ou kapab mete otèl. Ki dat ou deside antre Venezuela? Kounye a w ap mete dat la. Ou kapab mete nenpòt dat ou wè k ap bon pou ou. W ap pran yon dat pou w ka al depoze. E depi w fin depoze, yo p ap pran anpil tan pou yo ba w viza a. W ap pran yon dat ki lè. Ki dat ou ta renmen antre Venezuela? Tèl kòm pa egzanp, mwen nan mwa fevriye, m kapab mete m vle antre Venezuela an mwa mas, fen mas pou avril. 22 do 4, 2024. Ok. La yo di w ki dat w ap soti. Fecha de saída de Venezuela. Ki dat w ap soti Venezuela? W ap klike sou li. W ap di ki dat w ap soti. Pa bliye viza a se yon viza touris, y ap ba ou l pou 1 an. Pou 1 an y ap ba ou viza touris la. W ap bezwen pran yon dat retounen ou soti Venezuela apati de mwa jwen pou jiyè. Ou kapab mete l jiyè. 22 de julho 22 de julho 2024. 22 7 2024. Epi, tout la se kontak. Epi lè w fin ranpli tout dokiman yo mande w, ou fin ranpli yo, sa ki obligatwa yo. Ou konprann? Sa ki obligatwa ou fin ranpli yo. W ap klike sou Solicitar cita. W ap klike sou li. Epi la se dokiman ki obligatwa ke m pa t eseye mete. Ou konprann? M pa t eseye mete paske se pa yon bagay ke m ap fè pou mwen menm. Paske se jis m ap montre nou yon egzanp. Ou konprann? La, si w pa mete l, ou al klike sou sa, li p ap ba w pase. Wè, tout sa ki obligatwa yo, ou dwe mete yo. La yo mande w ki peyi ke ou te vizite nan dènye tan, nan dènye ane sa k sot pase la, ki peyi ou te vizite? W ap mete Sendomeng, paske se Sendomeng ou ye. Ou se Ayisyen. Tout sa ki an wouj yo, se sa ki obligatwa ke ou dwe mete. W ap mete non pa ken pitit. Sa yo se kote w ap mete non ke ou pa gen pitit si w ap vwayaje pou kont ou. Sa se nimewo telefòn ke m pa t mete. W ap wè l parèt an wouj pou kapab re-ranpli l. Tout sa ki genyen ti etwal wouj yo, ce sont des documents nécessaires, obligatwaman fò w mete yo pou w kapab pran randevou a. Ok, depi w fin mete yo, w ap nèk klike Solicitar cita. Exact. Wè? Kounye a, kisa yo di m? Agendar cita, por favor, selecione el dia e a hora que deseja acudir à sua cita. La se jou avèk lè w ap chwazi pou al depoze. Yo kòmanse depi, yo ouvè de 9 è di maten pou resevwa randevou jiska midi. Ou konprann? Kounye a w ap chwazi, si pa egzanp nou nan mwa de fevriye, ou vle al depoze nan mwa de fevriye a, w ap chwazi yon jou nan mwa de fevriye a. Si ou vle al depoze nan mwa de mas, w ap chwazi yon jou nan mwa de mas la. Pa egzanp, mwen menm, mwen pa prale depoze, ni se yon egzanp m ap moutre. Konprann? Se jis m ap moutre nou kòman nou menm menm nou kapab fè demand lan. Mwen mete mwa de mas, mwen chwazi pou m al depoze madi 12 mas. Ou toujou kapab pran dèle yon mwa, yon mwa edmi, jis pou kapab gentan ranpli, jiska 2 mwa menm, pou kapab gentan fè demand, chèche dokiman nesesè w ap bezwen pou kapab al prezante anbasad la. Èske w la zanmi m? Ou kapab pran yon dat rekile. Lè w fin chwazi dat la, epi lè a se 9 è di maten yo ouvri, epi w ap klike sou konfime, Conferma cita del tramite. La w ap konfime randevou a, ou klike sou li. Gen yon bagay ki obligatwa ou dwe mete, depi w pa mete l, l ap parèt wouj. Sa vle di ke w ap seleksyone. Ok. W ap klike sou li. Ok, sa se. Listo, fò w klike sou lè a. 9 horas da manhã. 9 è di maten, ok. Ou gen pou al depoze mèkredi k ap 20 mas. Epi w ap, lè a se 9 è di maten. Kounye a w ap klike sou konfime. Li make por favor espera. Egzak. Wè. Egzak. Sètadi ke ou deja pran randevou. Sa se lè ke yo ouvri le maten, yo ouvri. Wè, yo deja voye konfimasyon sou email mwen. Yo deja voye konfimasyon sou email mwen. Mwen pral moutre nou. Wè, yo deja voye konfimasyon sou email mwen. Sou email ke mwen te kadastre a. Kòm se sou telefòn nan ye, kite m antre sou laptop la pou m ka moutre nou email konfimasyon ke yo voye pou mwen. Ok. Ok, m prale sou bwat email mwen. Ok, m ap ouvri email la, yo voye ban mwen email konfimasyon an. Egzat, wè. Men kòman l parèt. M ap kite l sou ekran pou nou kapab wè l. Men kòman yo voye konfimasyon ban mwen. Gobierno Boliviano de Venezuela. Embajada de la República Bolivariano de Venezuela en la República Dominicana. Fecha de retiro de visa. Konprann? Se avèk randevou sa w ap parèt, se avèk fèy sa w ap parèt, konprann? Ok. Se de fèy yo ye. Yonn se randevou a, epi yonn pou al ansanm avèk, se twa fèy byen di. O, menm jiska kat fèy, ok. Jiska kat fèy. Yo, la se tout dokiman w ap gen bezwen yo. Yo afiche yo anba. Ok. Sa se tout dokiman w ap gen bezwen yo. Wè, sa se randevou a. Se yon bagay ki trè, trè fasil. Yon moun ou p ap bezwen al bay ajans 5, 600 dola pou fè sa pou ou menm menm. Depi ou vle vwayaje trankil, paske kòm m gen yon videyo sou chanèl la ke m t ap fè nou tande yon zanmi ke li menm menm li fè sa pou kont li, sanzavwa ke li pa pran okenn moun, li pran randevou l, li antre sou sistèm nan, li pran randevou li, aprè sa li, dokiman ke yo mande yo, se pa dokiman ki difisil. Li fè rechèch dokiman la, li depoze, epi pa bliye tou gen yon sèl lin avyon ki fè dirèkteman Repiblik Dominikèn pa Venezyela. E lin avyon sa a li menm, li, w ap chèche, lè w fin gen viza, w ap chèche kontakte li, epi l ap mande w pou w kapab voye fotokopi viza a, l ap voye nan imigrasyon, imigrasyon analize l, epi apre kwa, l ap di w ou kapab peye rezèvasyon an, vòl dirèk pou Venezyela, epi jis pou w kapab vwayaje. Pa bliye lè w rive Venezyela, pa bliye ke se rezèvasyon otèl ou te fè. Ou gen kapasite pou, akoz viza touris la, pou fè 3 mwa sou teren Venezyela a, men kòm se pa Venezyela w ap rete, se pou pase pa Brezil, pou ale dirèk pa Brezil. La, depi w rive Venezyela, w ap nèt kòmanse planifye w pou w kapab travèse fwontyè a san pwoblèm. Se pa yon bagay ki difisil, men konsèy m ap ba ou, yon moun ki ta renmen fè pakou sa a, fè demann lan, dokiman yo pa difisil, yon moun ki ta renmen fè demann lan pou jwenn viza pou fè pakou sa a, plase tèt ou, jis pa mache avèk anpil Ayisyen, ou konprann? Toujou chwazi fè sa pou kont ou, e si w pa ka fè sa pou kont ou, mwen menm pèsonèlman, mwen a la dispozisyon pou m kapab ede w pran randevou a, ranpli fòmilè yo. Ou konprann? Nou pa ajans, men se jis nou kapab ba w èd nou sou sa, paske nou konnen kòman peyi Dayiti ye, tout grenn Ayisyen ki ap viv nan peyi a, yo pa santi y ap viv alèz, yo ta renmen bay peyi a do, paske peyi a pa reponn yo anyen. Si pa egzanp, ou ta gen yon moun ki ta renmen èd pou kapab ranpli fòmilè a, mwen a la dispozisyon, m ap kite nimewo mwen, ou kapab kontakte m, pou m kapab ede w avèk sa. Ok, kòm mwen di nou, sa se randevou a ki konfime. Konprann? Randevou a konfime pou al depoze anbasad Venezyela nan Repiblik Dominikèn. Mwen fè l konsa kòm mwen menm, bon, se kòm yon egzanp, kòm mwen deja di nou. Men nenpòt moun ki ta renmen nou bay èd, li kapab kontakte nou. Ebyen se tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou zanmi m, nou swete w rete nan bwa papa Bondye, ke Bondye kapab kontinye beni w, ke Bondye kapab pèmèt tout rèv ou yo reyalize. Pa bliye nan tout sa wap fè mete Bondye devan paske Letènèl se li menm ki pwoteje nan lavi. Si w kore w nan Jezi, ou pap pèdi batay la, men wap rive kanmenm. Ke Bondye beni w, m swete w bon sware oubyen bon jounen nan non Papa ak Pitit la.